twouve ke m pa konprann, m pa gen pwoblèm sou sa. Ou wè mwen menm, kote m soti an pwovens, m pale de bagay sa yo deja, m pa bezwen retounen sou yo deja, tout moun konn kote m soti. Men felisitasyon ou abiye kounya papa, fò m di w sa. Non, pa vre. Non men, ah monchè, yo wè. Ou abiye vre, ou vin fri fre, fò ou di mèsi ou fin a sa a. Di mèsi monchè a. E pa joke atis a. Bon ou fre vre, ayisyen pa ka, wè lè m pa joure w, m di w ou fre mèsi epi n kontinye man. Ba l pale, ba l pale, ba l pale, nou rele l, ba l pale. E pa djòlè ou fre vre mèt la. Koute, Boss Ben, si m achte on, si m achte tout sa m achte yo la, materyèl, maykwofòn m ap sèvi, bagay m ap sèvi, e pa rad m pa ka achte. M se Ou pa konnen, ou jis pa konnen men ou pa eklere. Ou pa t konnen, ou konnen kounye a. M pa konnen, kounye a m konnen m achte. Kòman m pa konnen an la? Non, non, mwen m ta, tande, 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 kite m eksprime m. Kite m eksprime m, kite m eksprime m. Men Guy Wewe, ou pa ta vle nou ta, ann fè yon bagay live m ap Orlando ap la. Ann fè l live. Non, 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 koute, koute. Tande m, tande m pou moman, tande m pou moman. Ok. Misye te nan lame amerikèn, fò w tande l. M pa ta bezwen fè l kounya la ansanm. E sa k fè m di ann mete nou together, ann nou tou lè de ap Orlando, m ap aranje tout bagay, epi n ap chita, n ap fè yon deba. N ap manje, n bwè. Guy Wewe radyo ap la, n ap chita, n ap fè yon deba. Ok, koute, zanmi m, ki deba posib? Deba ki sa? Pou ki sa deba a? Ou tande? Deba sou ki sa? Tande, tande, Johnny, lè w di deba sou kisa, m pa konprann lè w di sa Guy Wewe. Sou kisa? Sa vle di, lòt moun fè mouda sa yo, lòt moun k ap pale tenten ou fè deba avè yo, ki yo plis pase m? Men pa, yo, pa, yo, Guy Wewe poze, yo di w ap chita, ou vle chita, w chita. Men kite m le mouda moun w ap di sou kisa? Yo, non, ou pa, sa vle di ou pa gen respè pou, mwen m gen respè pou ou, ou pa gen respè pou Boss Benz lan? M gen respè pou travay ou, yo. Hein. Hein. Sa vle di m pa ba w respè, m ba w respè, fò w di w ap di deba sou kisa? Moun w ap kouri dèyè yo la, se yo plis pase m, bro. Ou kouri dèyè. Ah mèd monchè, ah. Guy Wewe, pa kite tèt ou twò anfle. Sa w di m nan la m pa renmen l. W ap di deba sou kisa, sa vle di m pa ka chita avè w? M pa la pou te fè plezi frè. M pa la pou m fè w plezi. Mwen m di w, mwen m se yon jounalis de pwofesyon. M fè 4 an nan inivèsite an Ayiti, m ap etidye En, kite mele bouda moun, valè moun ki ap pale fransè, sa w itil moun? Bay sa, yo atis, mantalite a, Floyd Mayweather chaje milyon, li pa menm prèske konn li. Pa vin pale de lekòl, de bagay la. Poze, poze menn. Ekoute, brother, ban m di w bagay. Mwen m ap viv an Ayiti. Gen de bagay nou menm kòm Ayisyen nou gen kòm valè. Chinwa gen bagay li gen kòm valè. Nou gen povrete kòm valè. Nou gen fatra kòm valè. Se lajan, tout bagay la menn. Poze menn. Yes, ou gen kòb, ou fè kòb pase m ou menm. Non men, m pa pral nan bagay fè kòb pase w. Lè w pale de lajan, ou konnen ou fè kòb pase m. Atis, ou wè kounye a w pran pèsonèl, w ap pale de valè. M ap di w sa k fè w respekte peyi, se lajan. Daprè ou, èske w panse w fè kòb pase m pou w ap pale de lajan? Bon, kounye a ou pran pèsonèl, Guy Wewe. Ann aprann ti jèn yon bagay. Pèsonèl, lè w ap atake m, avan w ap voye monte sou do m, w ap di m konsa wi, y ap, yo, yon nèg ki redi di. Kite l pale. Ki fè vi l dignman, ki pa nan vòlè, yo pa janm akize de anyen. Malgre mizisyen toujou gen pwoblèm avè m, tout nèg aksepte a yon sèten moman pou nou tounen vin travay ansanm. Ou travay ak yon nèg tankou DG Landry ki travay avè m, ou wè ki dimansyon misye genyen kòm nèg serye. Misye aksepte travay avè m pou kanpe, w ap voye monte sou m pou detwi sa m kreye, bòdè. Sa pa fè sans. Non, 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 ale, sa m di, sa m di. Bòs Ben talè, e Guy Wewe. Sa pa fè sans, sa pa fè sans. Guy Wewe santimantal. Ou wè sa w di a la, sa w di a trè enpòtan. Sa touche m anpil paske mwen menm, m gen anpil respè pou moun ki Ayiti, k ap travay di, ki pa nan move bagay. Se sa k fè m di li enpòtan pou nou toulède chita ansanm pou n pale de bagay sa yo. Paske ou te gen dwa fè yon lòt bagay diferan vre ann Ayiti. Men w chwazi w fè yon bagay respektye, Johnny, Johnny, eben, ou gen nimewo Guy Wewe la, si l vle, nou ka bay, paske mwen m ta renmen nou enspire jenès la. Paske w ap pale la Guy Wewe, Mwen menm, ou pa ka janm di m pa ba w respè. M ba w respè. Men m pap janm dakò nèg ap vin minimize m. Jamè. E m pa minimize w, m ba w travay. M di w se yon teknisyen w ye, wi yon bon teknisyen w ye. Men lè w ap pale, ou pa kab di o, wi chita pou deba fò kisa. Sa vle di nèg sa w ap kouri la, patnè New York lan la yo te bare nan vòlè a, w ap fè entèvyou avè l la, l pi bon pase m. Medam fo mouda sa w ap bay entèvyou yo pi bon pase m. Sa vle di m respekte travay w, fò w respekte m tou. Mwen m pa janm kraze w. M di bagay la jan l ye a mèt la. Ou te fè ke w ban m valè, ban m yon live ou fè ou te ban m valè. Oh! Bon, m nan live sa la, men jiska mentnan live sa m ap di mwen m gen respè pou ou wi. Bon m ka rele boksè a la. Men jodi a la, avè ou rete w ap krache sou sa m fè. Ban Kisa kisa m fè? Ban m egzanp. Sa m di, sa m di atis? M pa achte figi moun. Sa m te fè? Ou mèt ap ale wi. M la wi. Ki pran radyo nan peyi a. Guy wewe, Digicel ap bay pwoblèm wi la. Hello. Kòl mute, Guy wewe mete w mute la, men kòl la ekri mute. Nou wè l wi. Pou n pa di mwen t bay li. Wè li kòl mute. Guy wewe, kòl la mute. Kòl la mute pa aksidan genlè. Aksidan lap pale, fò l tande nou menm nap pale tou. Men kòl la mute, bon la li la. Ou la Guy wewe, ann ale. Bon Guy wewe, ann fè yon lòt bagay ki plis konkrè. Paske ou di mwen menm toujou ba w valè, menm Carel bon, eskize, Carel Pèd. Ou pa banm valè Boss Ben, ou pa banm, ou plis kritike m. Ou pa konn sa m ye, ou pa konn sa m fè. Ah. Ou pa konnen. Atis, men Guy Wewe, ou pa ka di m pa ba w valè, men m toujou di ou kounye a w vin, bon, nan live sa la kounye a m di w Guy Wewe, ou abiye vre, ou vin pi fre. Sa k abiye a man, sa k abiye a la, abiye pou kisa la, sa k abiye la, pa rapò a sa m reyalize nan vi m, m gen 33 zan, m pral gen 33 zan an jiyè, m gen 2 pitit, m marye, m gon fwaye m ap res, m responsab. Bagay sa yo pèsonèl yo ye, pa rantre ladan yo, nou pa ladan. Wap pale m de labiye, wap what the fuck de abiye men. Non men li what the fuck de abiye paske gon jan w dwe ye, paske ou sou son ani, sou son te, hein? Ok, mesye, mesye, M konn al mande w konn kòman m ap viv. Tande, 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 tande pou moman. Guy Wewe, Guy Wewe fache vre. Ou konn wè nèg ap plenn pou mwen ke m son ti visye, m pran kòb nèg m blo yo. Guy Wewe fache, Guy Wewe fache. Guy Wewe pa, ou pa wap viv Ayiti wap nou what the fuck. Se joure betiz an kreyòl. Enben, enben, Guy Wewe, enben banm, kite l ale non. Fòk fon ti pale, fòk nou respekte lè ak lòt. M ta renmen nou respekte lè ak lòt. Non men mwen respekte l, mwen menm m respekte nèg la. Ou konprann? Johnny, ann kite Guy Wewe ale. Guy Wewe fristre, m konprann li tou men, e di y ap di l wi. M pa ka fristre de ou Boss Ben. Ou pa pi byen, ou pa pi byen pase m. Men, M pa ka fristre pase m. Mwen m fyè de mwen. M nan peyi kote moun ban m respè. Ou pa, m pa ka fristre devan Guy Wewe, gad jan w ap bagay la. W ap pale. Ou ekspoze tèt ou la, ou nan bèl otèl, w ap woule Range Rover. Ah wè ou fanatik mwen. Men Guy Wewe pa fanatik mwen te ye. Ok, Boss Ben, Kòman fanatik mwen w ap pale kaka sou mwen m pa konnen pou m pa tande w, pou m pa jwenn yo. Sa w di a voye yo ban mwen. Ok, Boss Ben, Boss Ben. Sa w ap pale, sa w ap di la. Boss Ben. Non li fache. Men Guy Wewe, m pa bon, m pa gen anyen pèsonèl avè w non patnè. Se ou k pran bagay yo yon lòt jan. Men koute, m pa gen pwoblèm. Ou ka toujou fè ti bòz ou de. M pa nan m pa nan fè bòz atis, pa fè sa, m pa ki bòz di ki sa. Ou ka toujou itilize non m pou fè ti popilarite. Men e pa sa. Si w wè m mal abiye, w ap monte do kamyon, m di w si w tonbe, ou pa ka ou pa ka ou di m se animatè sou do kamyon, sa w fè sou do kamyon an? M pa sou do kamyon. Enben se men Guy Wewe atis atis yo depi maten m poko manje. Fransè Gade yon live ki vin pran misye. M ap la. Si Guy Wewe vle ban m entèvyou, Guy Wewe w ap ban m yon entèvyou m te ba w. Kounye a w ap ban m bagay. Non m pa gen pwoblèm avè l Johnny. Ou konnen m se yon nèg m chill. Kisa wap di la? Eske nou, eske ou menm ak Boss Ben, map yon mediyatè, map chita antre nou menm, Non men m pa, nap fè yon konvèsasyon ki respektye. M pa vòlè, m pa vòlè. Yo pa pran m nan dwòg, yo pa pran m nan, yo pa pran m nan dwòg. M pa vòlè, m pa gen fo mouda. M pa, m pa vann savon. Men fò men kesyon fo mouda, li pa diferan de yon nèg ki chwazi fè masisi, yon nèg ki chwazi. Si w nan masisi a Carel, ou menm ki ladann, mwen m pa janm, bagay sa m pa ladann, m pa vin pale kaka la. Non men m pa pran l, paske, tande, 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 wè jan misye ap pale a, Bondye fè m tou mete l la, ou konn poukisa? Lè misye ap di kòmsi sa m reyalize nan vi m, sa vle di ou pa ka fè, ou pa ka chita avè m pou n pale. E mwen m te fè entèvyou avè w. Sa, yo, Guy Wewe! Guy Wewe, my name is Bosman bro. M gen vizyon. Nou, tande, nou sòti andeyò men, lè Johnny ap pale, ou gentan di Johnny, m pa deside. Men w ap di chita pou kisa? Bro, bro, moun ou fè entèvyou avè yo pa plis pase m, yo pa gen plis vizyon pase m. E sa pou resi konprann. M ba w respè w, ou se nèg andeyò menm jan avè m, menm si gen sousou nou fè, mwen m p ap fè l. Men pa vin di, Se pa sa w te fè, se pa sa w te fè lè w t ap pale kaka sou do m yo. Se pa sa w te fè w ap vin pale m de nèg andeyò. Mèrd pou ou menn. Mèsi. Non li fache. M redi di pou m rive kote m ye a, e pa sa w te fè. Ou t ap pale mal de mwen, k al Matinik paske w ap monte yon pèp kont mwen ki redi di, ki kreye djòb nan peyi menn. Ou rete rete o Kanada, w ap fè afè w, mwen m kreye djòb nan peyi a. Pandan m ap pale avè w la m nan biwo m gen nèg k ap travay, m ap peye bil chak mwa nan peyi. Pa ranse w avè m menn. Men ou pa ou ou atak wè ou ba atak pèsonèl. De bagay ke m batay pou m genyen nan vi m dinyeman, san vòlè, kounye a w moute w ap monte yon pèp kont mwen. Ok. Ou pa gen dwa fè sa. M pa gen dwa fè sa, isi se la demokrasi. Ou fè sa w vle ou menm tou e m ap. Demokrasi a e pou ou sèlman e blondine pa gen dwa met fo mouda nan demokrasi a enbesil. Blondine pa gen dwa met. Kite l joure. Non, wè, kite l joure pou yo wè nivo l. Wè nivo a. Non, kite l Johnny. Je traite Boss Ben à sa manière, Boss Ben se nivo sa pou trete l. Pa gen kesyon de, pa gen kesyon de nivo. Paske misye, misye pa ka kraze yon karyè ke m konstwi pandan 10 ans avèk, m sot, m sot de nulle part, m pa, m pa benefisye de. Wè, wè sa w ap pale a, w ap pale an sifas la. Ou pa, ou pa, ou konn pwoblèm nou genyen nou menm Ayisyen? Ki Ayisyen sa w ap pale la? Ayisyen w ye? Bon, m pa Ayisyen, Ayisyen m ye epi? Ayisyen w ye? Guy Wewe te bezwen m. Sa deba de ou a, sa m deba m pa deba. Non, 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 hey, Guy, Guy. Hey, Guy, Guy Wewe, Guy Wewe. M ap fè yon koreksyon, se pa Boss Ben non ki te mande deba, se mwen menm ki te di ke nou tou lè de se moun ki trè popilè, Pastè! Ta renmen nou ta chita nou fè yon konvèsasyon. M ap jere yon live la, m la wi. Wi, m la wi. M vle mete yon koreksyon sou sa. Wi, m ap vini. Se mwen menm ki te di ke m kwè l trè enpòtan paske nou tou lè de gen anpil jèn k ap swiv nou, gen anpil moun k ap swiv nou. Ban m di w, Guy Wewe, avan m fini, tande, avan m fini Guy Wewe, m sot nan antèman la, dam nan gen 42 zan. E m t ap fè yon ti live jis m t ap ranse, m pa t menm wè ba ou ti fè yo voye l ban mwen. Yon sèl bagay m ap di w. Lavi a kout, men ou konnen mwen m se yon nèg m gen grenn nan bouda m pa achte figi moun. Dayè depi Ayiti, si yo di w pase m w ap wè ki kote m sòti. M sòti nan baz rezistans mwen menm. Men jis sa m ap di w, wè ou fache, ou bagay w ap di m li ou soulve pèp. Deba bagay ou al fè Matinik la m ka fè l avè w. Men m p ap fè l konsa la. Paske m wè w fristre, m konprann sa. E mwen menm ki te M pa ka fristre devan w Boss Ben. M fache paske w krache sou valè m, ou krache sou sa m fè. Ebyen, e pa Johnny di w ann fè yon emisyon, sa vle di w pa ka chita avè m ou menm? Men emisyon sou kisa? Nou pa gen divèjans sou yon sèl se paske w pa renmen m. Ou pa renmen m natirèlman, w ap detwi m E pa vre, ou menm, menm si w pa bo gason, m pa ka, m pa ka, m pa ka, m pa ka detwi w. Talè, talè, talè. Talè, talè. M pa ka di m pa. Nou te byen. Atis. Nou pa t janm zanmi, nou te byen. Atis, ban m di w. Gen byen e zanmi. M pa konn al manje a Boss Ben nan restoran. Li pa konn ban m woule, li pa konn vin chèche m èpòt. Li pa zanmi m. Nou te byen, nou pa t gen pwoblèm, nou byen. Bon, èske nou pa wè ke li Men nou toujou byen wi. Pou n ta chanje konvèsasyon sa a, mesye? Boss Ben, Boss Ben, ban m yon bagay. Boss Ben, ban m yon bagay. Wi frè m, di m. Wè mwen menm, wè mwen menm, Wi. tande. Padon. Kenbe m kalm, m ap kalme m. Ou wè jenès ayisyèn nan gen plis bagay pou l aprann de mwen ke negativite, ke pozitivite. Ban m di w yon bagay, Boss Ben, m ap esplike w yon bagay. M se yon jenn gason ki soti Pòtoprens, ki sot an pwovens an 2004 pou la premyè fwa k antre Pòtoprens. M fè tout mizè m ap al lekòl, papa m ap peye lekòl, papa m se yon kiltivatè. Jiskaprezan misye andeyò l ap travay. Mwen pa vòlè, m pa janm jwe bòlèt nan vi m, m gon seri bagay m pa janm fè. M fè inivèsite nan syans imèn, m ap pase anba katouch pou m ap al lekòl, m ap fè feyè pou m al lekòl. M rive, m antre nan Vizyon 2000, m pase nan yon pakèt, nan yon seri de radyo, m fè lavi m dinyman. Yo, brother, m marye, m gen 2 pitit. Ou wè tout sa sosyete a egzije m fè tout. Ou pa ka rete pou ap krache sou, ou ka kritike. M pa gen pwoblèm m ap di Guy ou pa mete rad. Men tout sa w di yo la Guy Wewe, sa vle di m pa t fè feyè a tou? Kite m eksprime m, kite m eksprime m, kite m eksprime m, kite m eksprime m. M pa gen pwoblèm gen bagay ou kwè nan yo, ou kwè nan rad. Pandan w ap pale de rad la pa egzanp, ou gon bèl machin, bòs men tonnè boule m gon bèl machin tou, men m pa janm Bravo, bravo. E se pa sèl bèl machin m gen non. Pandan m ap pale avè w la Guy Wewe gen 3 machin. Bravo. Ayiti. M pa poste yo. Yo pa valè pou mwen. Mwen genyen yon studio an Ayiti, m gen de materyèl nan studio m, de bagay mwen, gen bagay mwen kwè nan yo. Èske w konprann sa m ap di w la? Donk sa vle di, lè m fè tout sa m fè yo la, m angaje m nan yon peyi kote ke mwen jwenn de nèg k ap fè m de òf pou yo ta genyen m bò kote yo, m refize yo pou m rete mwen menm. M pran kamera m al nan dosye Petro Caribe, m ap ouvè. Premye nèg ki medya ki pran lari nan dosye sa yo se mwen k ap defann pèp la. Paske se la m soti. Sa vle di, ou kanpe, ou pa janm di anyen ki pozitif. Sèl negativite. Misye pa met rad, ou trete m de teknisyen paske m te kanpe sou yon do yon kamyon, m jis fè yon foto. Paske m te twouve se pou la premyè fwa. Al mande DG Landry ki demach ke m te fè jou sa pou venn nan te kanpe nan Eastern Parkway. Bro, Guy Wewe. Misye ki demach, ou konnen w ap viv Ozetazini. Guy Wewe. Pou yon machin, tande wi. Atis, sa w ap di an m konnen l. Tande, tande, Boss Ben. Atis, m gen enpresyon ou. Pou yon venn televizyon kanpe sou Eastern Parkway pou kanaval, ou konnen ki demach sa mande. Bro, E tout se Guy Wewe, wè sa w ap di yo la, tout bagay w ap di yo la, ou panse m pa branche? Bro, ou konnen kiyès ki Boss Ben Santou. M ka di w ki kontak, kiyès ou te rele, pa rapò a ki moun ki moun. Bro, m pa antre ladan l. M konnen. Tande, tande, Guy Wewe, w ap pale la, w ap sansiblize. Mwen menm tou m te konn fè feyè tou. M konn sòti Vilaj Solidarite, m al Lise Petyon a pye. M konn ap manje pate 5 dola. Tande wi. Men, ou konn pwoblèm ou genyen Guy Wewe. Tande, sèl pwoblèm ou genyen pou eseye konprann. Talè, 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 wi, tande. Johnny, Johnny, ou menm ou pati. Tande, Johnny, lang ou lou. Ou pati bonè. Sa misye ap di an la, m bezwen Guy Wewe, li konnen tou. M pase mizè tou. Men sèl sa pou n di, lè misye di kòmsi, oh, m pa ka chita pale a misye, nou ka aprann moun yo. E nou gen bagay pou n di yo, men pa kont, fò w konprann ke, sèl bagay pou Guy Wewe konprann ke, fò w pran kritik. M pa janm, mwen menm di w teknisyen yo, teknisyen yo bon teknisyen, men m di Guy Wewe, bay ti jèn yo chans, lè w pa rive New York, gen moun la, gratis, k ap vin fè kamera pou ou, ba l chans pou l parèt. Li vre! Bon mwen m jwenn bagay so, e pa m gon BM nan men m la, e m pa peye yon goud non. Se moun k ap ban m bagay, mwen m refize patnè. Dèfwa n pa fè ouvèti. Men ou. Johnny. Ah. Se direktè tele Anacaona. Ayiti misye gen bagay pou prèske milyon dola. Wi. Misye oblije chita nan venn nan pou l fè travay paske gon bagay li bezwen e li ka fè l. Atis, m konn bay a. Yon sousi m gen pou sa m ap fè a, m pa ka konfye l bay pèsòn. Mwen k pou fè l. Paske chak nèg m eseye, yo pa ka ban m sa m bezwen an. Guy Wewe, montaj Boss Ben Show, atis. Jiskaske w jwenn nèg la, ou wode nèg la, ou vin jwenn li nan nivo bezwen w. Men montaj Boss Ben Show, kiyès ki fè montaj? Lè blan yo chita yo filme, se mwen ki fè montaj tout afè mwen, mwen menm. Junior Rigolo toujou di menm bagay la wi. Li ta renmen tankou m wi. Men antouka ban n ale men Guy wewe ou pa fache ankò Guy. Anvan n ale, èske w wè nou wè trè enpòtan mesye lè nou pale ansanm gen anpil bagay nou ka aprann. E moun e moun kap Johnny e moun kap soulve Guy wewe kont mwen. Mwen menm lè m di Guy wewe fò l abiye a nan nivo w ye a ou pa ou pa ka ou pa ka mare sponsor tout jounen sou ou. M pa di ank mal men ou pa ka depi 11 è wap pase fil. Ou sipoze gen moun ki pase fil nan pa w nik parèt an sipèsta. Ou travay pou sa. E sa m di wi. Je suis payé pour ça. Tande, lè m pote yon mayo pou mwen, ou menm wap fè pwomosyon pou yon pakèt mak rad yo pa peye w pou yo. Mwen wè yo mete yon mayo sou mwen, mayo sponsor an m mete yo peye m pou sa, yo peye m byen chak mwa. Guy wewe, èske w wè tout pale w pale a ou eseye atake m pèsonèlman m pa antre, wap di ou fè plis kòb pase m, ou pa. Ou pa janm wè m sou gen bagay se mayo ki gen non sou li. Ou pa janm di anyen. Kòman w di? Ou pa janm wè nèg direktè Facebook la, PDG CEO Facebook la ak ras rad ki gen non sou li. Ou pa janm di anyen. Li menm wi. Ou konn ou konn sa mwen. Ou pa janm wè CEO Facebook la on rad ki on mak ki gen non sou li. Atis, ou konn sa. Bon bon bagay ou te wè Bezos, Jeff Bezos, nèg ki pi rich nan mond lan ak on rad de non sou li. Men ou menm ou pi men yap wap pale de nèg ki pi rich nan mond lan. Map di w yon bagay. Ou pa janm wè Michel Martelly avèk on rad ki gen non sou li. Enben mont ki nan mont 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 ki nan men Michel Martelly a tou, li ka achte a tout fanm ou. Ou pa konnen. Ah sa ou e mwen kokorat la ou panse rad. Ou pa konprann, ou pa konprann sa m di w la. Pandan ou wè nèg nèg fè tande sa m di w la wi. Pandan ke ou wè Michel Martelly Michel Martelly pa gen rad a mak sou li a, men mont ki nan men n nan ou pa konnen. Haa! Chwa yo ye yo pèsonèl fò toleran. Bòs Ben, Bòs Ben, sa yo se chwa yo ye. Ou menm ou chwazi e lè w met yon bèl rad sou ou santi w gen valè. Mwen menm mwen santi m gen valè. Bòs Ben, si m ta m ta renmen w vin Ayiti m fè w vizite sa m gen. Bon, ou wè ou nan bagay pèsonèl. Non monchè vè kilè papa Guy wewe ap fè kidnape m anba a papa. Bòs Ben, Bòs Ben, m ap envite w, m ap envite w Miami le 16 mai, du 16 au 22 mai, m ap montre w yon bagay Miami. Guy mèt vini a kamera. Non monchè m pa prale papa nèg sa gen gang Miami kap tann li papa oh. Epa vre monchè pa gen bagay pa di sa misye. Ah. Pou m montre w chak moun kwè nan sa ou ka kwè nan bagay fòk toleran ou pa ka enpoze moun sa w kwè. Yo pa Guy wewe jan bagay lan vin ye si w nan media gon jan pou w ye ou wè Steve Harvey ou pral wè Steve Harvey ap mache sal. Pandan wap kwè nan rad la tonnè boulem ou pa fè plis kòb pasem. Wè li ou banm atak sa plizyè fwa m pa menm antre ladann mwen map peye yon bann taks. Ou kwè nan rad m pa kwè nan rad m kwè nan bagay fò tolerem paske m kwè nan sa m kwè a ou kwè nan sa w kwè a se kòmsi wap di yon moun i kwè nan i se mizilman yon se kretyen wap di poukisa l kwè non sa depan Non men atis e nivo a m di n leve nivo a men Guy wewe. Ki nivo wap di n leve a la ou konn lè m al nan seremoni yo wòz avèk bout chòt ou pa toujou abiye konsa. Ah Guy wewe monchè ou vin abiye kounya ou pat bon menm lontan monchè ah Kisa sa ap sòti nan ou pou ta di Bòs Bens monchè m konprann kritik ou te banm pou bagay rad la menm moun ki konn ap abiye w la ou konn ou konnen m konn moun ki abiye w la menm moun sa. Bòs Ben Bòs Ben first of all bon fò premye bagay map di w se paske w pa swiv mwen si w al gad sou Instagram mwen m se grenn animatè ki gon stilis depi 2 zan nan HMI M konnen monchè Mariza Mariza hein. Men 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 menm li menm tou li m bal challenge la tou lè gon ti kostim ou mete ou konnen depi w abiye w voye ba yo banm Ya, yo di, ah monchè Guy Wewe ap fè efò, m gen mira menn. Yo! Èske m ap fè efò? Depi avan w te kòmanse pale de mwen, Maritza t ap abiye m. Men kounye a li, sa l t ap met sou yo pa koti yo pa t bon. Kounye a, kounye a li t ap met pèpè. Men, wè li wè, misye, Guy Wewe ap atake m ba, wè misye m eklere pase. Egzanp sa a, m pa vle ke se egzanp sa a pou jèn yo ap swiv. Non, li pa gen bagay konsa. Sa n ap fè kounye a, se ke lè nou pa pale ak len ak lòt, kote n ken chita nou ka Guy Wewe ale. Men lè sa l ap pi bon. Guy Wewe ale. Enben, pa gen pwoblèm, ou wè nou jwenn li la, pa gen pwoblèm, m ale. Non, non, konvèsasyon sa a, se yon konvèsasyon ki te dwe fèt. Oh, men, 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 li rele ankò, wi. Yeah, yeah, m ap aksepte l. W ap pran l la? Ret la. Wi, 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 wi. Ou la? Pa gen pwoblèm. Se sa m t ap di, m t ap di ke konvèsasyon sa a se yon konvèsasyon ki te sipoze fèt deja. Men, e nèg m konn pale avè l tout tan, papa. M pa gen anyen a misye non. E jis. Tande, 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 n ap viv nan yon sosyete. Talè, Guy, Guy, talè, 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 talè. Li te fristre, li te fristre. Wè, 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 wè m kite w degaje konsyans ou. Tande, fòk nou tande, nou pa ka pa tande. Ou pa nan militè amerikèn nan la a tou non Johnny, gon jan. Non, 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 m konnen, m konnen. Ou konnen m se nèg ki renmen lapè, pa enkyete w. Ey, Men, konvèsasyon sa se yon konvèsasyon. Men, fò n felisite Guy Wewe tou wi. Johnny, ann felisite Guy Wewe pase yo sa wè li reprann telefòn nan la, lòt nèg yo pa t ap fè l non. Menm si l te fristre, men li fristre. Pwofesyonèl li ye, Guy Wewe se yon pwofesyonèl li ye, se yon pwofesyonèl ou ye, m t ap espere nou toulède fè menm jan. Mwen menm sa m vle fè nou wè, mwen menm k ap gade Ayiti, n ap gade jan jenès la ap evolye Ayiti, yo bezwen egzanp. Yo bezwen, pa gen pwoblèm pou youn kritike lòt, pa gen pwoblèm pou youn fache ak lòt. Men, fòk nou chita ke nou pale ansanm, pou nou toulède wè kote Guy, Guy pa vle chita avè m. Pou l chita avè m nan la kounye a, fò l al abiye, fò l met pafen. Men m gen yon sponsor la ki se. Non, bay relax, nou pa pale de bagay, non, bay relax, nou chita nou fè yon konvèsasyon. Ou konnen n ap bay blag. Pou jenès la, tande, tande, pou jenès la wè nou tankou egzanp, kote l ka di ok, de nèg sa yo gen diferans yo, yo pa, yo gen bagay yo pa renmen de yo menm, de youn ak lòt, men gade yo chita, yo pale, yo fè yon konvèsasyon, yo bay lanmen. Wi, gwo bagay w ap di la. Mwen m pa gen pwoblèm. Guy, Guy Wewe, w ap Orlando. Èske w ap envite? Bon, bon, devan moun yo la, m ap mande Guy Wewe pou l envite m Orlando. Èske l ap envite m? Non, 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 show. M ap envite w, w ap envite m. Hein? Èske m mouri? Mwen menm, ou konn sa fè m twouve deba a pa enpòtan, paske jijman yo pèsonèl, se pa kòmsi. Men, ah, w ap byen pale la. Men, fò l pa pèsonèl. Koute, koute, se de jijman de valè. Bòs vin kwè nan rad, mwen m kwè nan yon seri de lòt bagay. Non. Kòman m pa diskite? Se tolerans pou aplike. Guy Wewe l pa bon, m ap ba w verite. Pandansetan, mwen menm, tout sa, mwen menm m p ap ban nou manti mesye. Ah, gade yon live. M pa gen kras, m pa gen kras metye m te ka fè ke sa m ap fè a la ke m alèz ladan. Bòs Ben li menm gen de bagay li kwè, gen de bagay ke mwen menm m pa kwè nan, l ap egzije m pou m kwè nan sa l kwè. Èske m ka di Bòs Ben envesti nan materyèl, achte bèl kay? Non, non, sa depan de jan w ye, sa depan de edikasyon, de, ou konprann, se tolerans. Mwen m gon grenn bagay m ka di Bòs Ben, toleran. Men sof ke sa m ka di, misye pa ale alekstrèm. M p ap toleran. Ou konn poukisa m p ap toleran, Guy Wewe? Lè ou bezwen filme, ou ouvè kamera. Kamera, gon ekleraj ou bezwen pou mete. Menm jan tou, si w nan showbiz, showbiz. Nou di show, montre. Paske ke w vle ou pa, showbiz la gon jan l fonksyone. Si w di m ou se animatè, ou parèt sou yon tapi wouj, ou pa ka parèt pye atè. Sa di gon nivo. E sa m di, mwen m pa ban anyen non menn. Mwen m di moun ke w ye a. Guy Wewe, èske w konnen gen moun ki prèt pou ba w bagay gratis jis pou mete w nan level la? Tande, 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 mwen. Ok, kite, kite Guy pale. Ban m ba w istwa, ban m ba w istwa nan kesyon filme a. M kòmanse ak yon telefòn. Lè m kòmanse avèk yon telefòn, gen lòt materyèl ki soti m achte yo, tankou Sling Studio, yon seri de lòt materyèl, m achte kamera pwofesyonèl. M achte yon seri de kamera pwofesyonèl byen chè. M achte tout bagay ou konnen yon televizyon bezwen, yon minimòm. Bon, lè m di yon minimòm, sa vle di m gen yon antèn studio, m ap grandi. Jiskaske m rive yon kote, m estime ke gon seri de evènman m pa ka fè yo sèlman avèk evènman sa yo, m fè yon patenarya avèk Tele Anacaona. Ou pa wè se yon bagay k ap grandi? Jodi a m gon montè k ap fè montaj pou mwen, m gon grafis, ou pa wè se yon bagay k ap grandi? Ou pa wè sa? Si li pa t ap grandi, li t ap rive kote l ye a? Guy Wewe, ou konn pwoblèm m gen avè w? Se kòmsi. M pa manyen kamera a menm nan. M pa sipèvize anyen. M ap fè l. Men nivo a, atis. Il faut que je trouve la bonne personne. Tankou pou kanaval la pa egzanp. Pou kanaval la pa egzanp. Ou pati, ou al Matinik. Monte yon ekip nèg pou travay ansanm nan teknik. Se pa yon bagay fasil non papa pou jwenn nèg ki kalifye, ki konprann sa w vle fè a pou monte l. Tankou pou kanaval la. Lè kanaval la ap fèt, mwen menm dòmi m t ap dòmi, tout nèg al enstale wi. M just parèt m pale wi. Dimanch, dènye dimanch kanaval la, ou pa wè se yon ti jèn ki te kòmanse? E nan machin mwen m te. Men lè w di m pa wè, m pa konnen, m pa konn bagay sa yo, mwen m pa konn, m pa swiv ou. Men fò w konnen, men fò w konnen. M pa, men, ki kòmanse k ap grandi. Ou pa ka lage, tankou lè m rive, lè m rive, tankou lè m rive, lè m rive Kanada pa egzanp. Kanada, m pa gen tout ekip la kalifye ki la. A Pari, m gon ekip pwodiksyon a Pari. A Monreyal, m gon ekip pwodiksyon a Monreyal. A New York, m poko genyen l. Se mwen k oblije vin fè yon seri de bagay. Men, tout, sa vle di tout kritik, tout kritik m bay yo. Sa vle di e kraze m kraze w, Guy Wewe. Tout bagay sa yo m t ap di w, m di w gen ti jèn ki, mwen menm chak kote m pase m gen moun, chak kote m pase m gen baz, m wè moun yo prè pou sèvi. M di men Guy Wewe pa ta sipoze ap fè sa. E pandan m ap pale avè w la, Guy Wewe met sou Facebook la la, li New York City, li bezwen 10 moun l ap jwenn li. Hein? Men w aprann yo? Aprann yo? Ou tande sa m di w la? Mwen fè eksperyans avèk yon pakèt deja. Gen anpil nèg ki pran. Tankou avan lè n te fè kanaval la nou t ap vole, e mwen k t ap fè yo. E pa mwen k t ap fè yo. M ka gen yon ekip Ayiti ki stab, men m pa oblije gen yon ekip ki stab New York. New York se yon lè konsa m ale. Matinik se yon lè konsa m ale. Lafrans se yon lè konsa m ale. Ozetazini m fè yon patenarya avèk Tele Anakawona men se paske m bezwen grandi bagay la. Ou konn sa k Tele Anakawona, ou wè sa nèg yo fè. Poukisa se yo m al chèche m fè patenarya? Fè DG Landry di w ki tip de lè DG Landry ap deplase pou l al fè yon kouvèti. E mwen k responsab tout bagay wi. Se mwen k responsab vini yo. Kòm ou wè jodi a m pral Orlando lòt semèn nan, misye ap resevwa m Orlando. Men lè l ap vin Miami, li pa konn teren an, li pa konn moun yo. Otèl misye, tout afè misye. Mande l. Se mwen k responsab tout wi, New York City, se mwen k responsab tout bagay wi. E pafwa, mwen depanse kòb nan pòch mwen, se aprè yo peye wi. Men, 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 m ap bon. Enben se e de bagay sa m ap kritike ki pa bon. E sa k pa bon, se kòmsi ou pa k ap depanse kòb nan nivo w ye a. Se nòmal ke, yo, se sa m di menn. E nou k pou monte level la. Lè Boss Ben di li p ap fè l gratis, Guy Wewe fè l gratis, y ap peye l aprè. Li pa bon, se kòmsi fòk gen yon barèm mesye. E sa m ap plenyen an menn. Boss Ben, Boss Ben, aprann sa jodi a. Fò m ale tou, m grangou menn. Aprann sa jodi a. Nan kesyon gratwite, gen bagay nèg ba ou, men gen bagay ou ka bay tèt ou. Ou wè nan nivo kote m ye la jodi a, gen bagay mwen ofri tèt mwen ke nèg pa t ap janm ofri m. E si m te mande yo pa t ap janm ban mwen. Jodi a nan biznis la m ap di w sa jodi a. Aprann sa byen. Platfòm Guy Wewe Radio a rive yon kote. Oke, li rive yon kote. Tankou pa egzanp, wikenn Konpa Festival ane dènyè, se byen malere m ap tounen sou sa. Nou pa t nan Konpa Festival. Se Konpa Festival ki te vin chèche nou. Nou moute avèk omwen 6 moun, nou lwe otèl nou, nou mete tout ekip nou, nou fè retransmisyon nou, e nou te gen sponsò k mache avè nou. Men poukisa sponsò? Mwen m se grenn nèg ki ka rele yon sponsò la k ka di Guy Wewe pral fè tèl bagay la epi di Guy Wewe men. Se pa sa. E pa, pa fè l konsa. Mwen menm, ou ap rele Ayisyen, mwen m ap rele blan mwen menm. Non, non, dat sa. Non, non, fò sa m di w la, ou ap rele Ayisyen mande, mwen menm m ap annik rele blan la. Rapid. Gade sa w ka bay tèt ou, men pa gad sa ap ba ou. Non, m konprann men jis pou di a, lè w di w se sèl nèg ki ka fè l, mwen menm m ap fè l. E m ap fè l, m ap rele blan, italyen. Antouka, Guy Wewe, e konsèy m ap ba w, konsèy m ap ba w mwen menm, e m swete w konprann sa. M pa kwè nan krache sou moun, dayè m pa nèg ki fèt, m gen 11 an ap viv lòt bò a la, m pa se nèg andeyò m ye, m pa wont di kote m sòti. E lè m ap di kòmsi m gen Range Rover w te di kòmsi e m pa peye kach la, m di yon moun ka fè l tou sou travay. E m pa, m pa, kenpòt nèg k ap di a m pa kraze nèg. M jis di nèg yo menm jan m di mizisyen yo, li lè li tan pou n sispann ap pran 150 dola, 200 dola pa gig nan men moun. Sa se yon bagay nòmal. Ou fè yon videyo dènyèman yo voye l ban m plizyè nèg ki di m a monchè rele Guy Wewe pou w felisite l. Men mwen m te toujou ap pale. Sou mwen sèl kesyon m ta renmen di w, èske tout kritik m bay yo, ou pa janm jwenn anyen konstriktif ladan yo, tout sa m di yo se pou m kraze w, se sa? Non, koute, lè tout kritik yo ale nan sèl sans, kèlke pa, m al gade dèyè yo, gen yon entansyon. Men m felisite w Guy Wewe monchè. M felisite w monchè. Kritike, e pa sèl ou menm ki kritike m non. Mwen gen yon pakèt nèg nan radyo, tankou nèg ki rele m apa, ki di m Guy, se te mwen ou menm m t ap fè sa, se te ou menm m t ap fè sa. Men lè w rete, brother, chak jou monte se yon bagay negatif pou di, pandansetan, m gen yon pakèt bagay pozitif m ap fè. M konn dènye bagay ou fè k fè m pi mal, mal sa k fè m pi mal nan sa w fè. Se dènye bagay ou fè sou, ou wè tout sa w di yo pa t fè m anyen. Se dènye bagay ou fè sou Martinique w ap di wè m te di nèg sa yo pa bay pèp vre. Ou pa wè misye pran kòb li l al Martinique. Yo ou pa ka konte yon pèp konte yon nèg. Non sa pa bon menm. Sa menm, menm si w t ap tire m ap di w pa dwe fè sa. Ou pa ka pran kòb pèp la pou al ba. Men anyways, ok sa se opinyon pa m. Yon peyi ki pa gen sekirite, epi w ap monte yon pèp kont mwen menm. Men kòman, sa vle di m te dwe, sa vle di tout vou m se do. Ou pran yon kòb sponsor, kòb m ap voye nan kam transfè epi lòt piblisite w al lòt bò avè w. Non, se atis. Ou gen dwa ou fè l, isi se yon peyi ou ka fè, se demokrasi. Èske w konnen, èske w konn rapò kiltirèl Matinik gen avèk. Monchè bagay ou pat janm konn fè l, poukisa e kounya l fè l? Ou wè ou fè l, m ka pale tou. Se sa la demokrasi. Bosman, malerèz m pral nan peyi sa. Bravo, felisitasyon. E ou, èske w ap gen kouraj pou w felisite mwen menm? Tande byen, m se grenn nèg ki kanpe nan lari. M ap pale, m ap mache nan lari Matinik, Matinike ap rele m. Bravo, felisitasyon. M gen 7 an. Èske m ka poze nou, èske m ka poze yon kesyon, mesye? Wi. Ok, kesyon m ta renmen poze, èske yon jou, petèt, maybe, yon jou, jenès ayisyèn nan ap wè yon patenarya antre Guy Wewe avèk Boss Ben? Brother, mwen, m pa, ban m ba w. Ou wè yon nèg sou, se sa pa anpil erè nou toujou fè, ban m di w yon bagay. Mwen menm, m al lekòl, gen de bagay m konprann. Reponn kesyon an non Guy Wewe, paske fò m ale m grangou tou wi. Depi w, depi w pa, depi w pa, depi w pa mache pou kisa w di? Non m di reponn kesyon paske depi maten m poko goute dlo sèl. Non antèman m vin la wi frè m, m ap fè yon live konsa aprè bagay la transfòme nan menm live. Tande, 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 tande. Gen de bagay pou fè avèk yon moun fò nou pataje menm valè. Sa k fè gen yon seri de nèg ak fanm ki pa ka rete menm si yo youn renmen lòt. Paske gen de bagay yo pa kwè nan yo. Pou mwen menm avèk Boss Ben nou gen yon patenarya fò nou ta kwè nan menm bagay. L ap joure m tou la a tou papa. Sa vle di valè m pataje yo pa bon. Pa gen pwoblèm. Nou pa kwè nan menm bagay, nou pa gen anyen nou ka fè ansanm. Ok Boss Ben, ou menm, kisa w panse? Bon mwen menm, mwen, mwen m se yon Ayisyen a 200 pou 100. Dayè, nan live sa la, m gentan felisite Guy Wewe, m refelisite, menm jan m fè pou Carel, tout lòt nèg yo. Men, si kòm m ap kritike yon bagay, se sèl Ayiti, fò w avèk moun nan. Moun nan gen dwa manman m li papa m, si l fè yon bagay ki pa m ka kritike l. Sa vle di mwen si, menm si Guy Wewe te di monchè, ann fè yon emisyon, mwen menm dayè, mwen m ta wè Guy Wewe m ap ba l lanmen, li dwa pa vle pran l. E, choz m p ap fè pou kèk lòt nèg. Gen nèg m p ap fè l paske yo ipokrit. Men mwen m respekte misye. Misye travay. Menm si travay l ap fè a, m di, men leve nivo a, lè l leve l l ap pi bon pou mwen, l ap pi bon pou nou tout. Sa vle di ke mwen m pa. Nivo a leve, ou pa t konn kòman kòmanse. Nivo a leve, fò w swiv yon cheminman. Gen anpil moun k ap felisite, ou pa ka kanpe pou kò w nan wout sa w ap kritike. Men men m felisite w tou wi. Nivo a leve, leve. Boss Ben, Boss Ben, tande. Dènyèman ou rive New York la, ekipman w t achte yo, m konn konbyen kòb ou depanse nan ekipman wi. Bon mwen menm m ka di nou mesye. Ou konprann sa vle di ke m konnen. Ou wè se pa rad m pa ka achte. Non e pa rad, Guy Wewe, e pa pou di w pa ka achte rad la. Men pou w achte rad la fò w konn ki rad pou w achte. E sa k di, mwen menm tou m pa t konn mont. Tande. Non, eklè a pa rive nan level sa non papa. Mwen, wè mwen, wè m gon yon Versace nan pye m la. E Bèman Steven ki fè m kado l Las Vegas, se abitan m te ye m pa t konnen l. M pa t konn mont. Tande, tande, tande Tony, ban m eksplike misye. Ou gen dwa gen kòb epi w gwo soulye. Valè nèg ki gen kòb, sa vle di se sa k fè kòmsi pou w eseye konprann. On nèg gen dwa pa gen kòb menm, lè li abiye an pèpè, ou pa ka pi fre pase l non. Se level sa wi. Bon Guy Wewe, dènye bagay m ap di avan Johnny pale. E mwen menm konsèy m ap ba w. Fèt fèt atansyon, epi eseye inove. Paske wè w di nan bagay w gen bann ti Guy Wewe, e pa mwen ti Guy Wewe a. Montréal la, New York la, kote m ye nan New Jersey la aktyèlman la, chaje nèg ki ap fè Guy Wewe. E bravo, y ap fè w. E gon kote w ap rive, si w pa inove, w pa fè yon lòt bagay, yo p ap voye chache w ankò paske nèg la la, l ap vin pwisan tankou w. Yon konsèy dami m ba w, paske lè m rive Montréal la gen 50 000 radyo. E moun sòt pa renmen w. Paske nou p ap fè menm bagay nou menm. M se animatè, ou se teknisyen. Mesye, anvan w reponn Guy Wewe, te m di w yon bagay. Ah, m grangou, mesye. Ey, mesye, tande, ey, yon bagay m ta renmen nou fè yon ti prekosyon, paske nou toulède pwofesyonèl, nou toulède fè anpil siksè, gen anpil jèn k ap swiv nou, nou toulède gen pouvwa nan men nou. Mesye, itilize pouvwa sa a Pou n fè lòt bagay. Ok, itilize l smart pou jèn yo ka swiv nou yo, fè l M ap vin nan Guy Wewe, m ap vin nan Guy Wewe lòt bò a, li pa ka pa resevwa m. Wè sa Carel te fè, nèg yo li pa ka fè m ni mwen menm. M ap vini. Non, m pa gen pwoblèm a misye. Okontrè m ap vini sou platfòm misye. Johnny m konnen. Pandan w ap di sa Tony fòk gen tolerans. Misye pa ka enpoze m valè l kwè, mwen m pa ka enpoze misye valè m kwè. Fòk gen tolerans. Enben, Guy Wewe, wè, n ap annik fin fèmen la, y ap rele Guy Wewe, di Guy Wewe, pa kite misye vin nan bagay, e sa y ap di. Bon, anyways, depi wè Guy Wewe kote, depi mikwo ouvè, m ap vini. Men li pa ka fè m wont. Fò l achte Range Rover avan l fè m wont. Guy Wewe m ale papa, e blag m t ap bay la, dènye pawòl la, se pou al bay sa pou bon gaz la. Guy Wewe, e yo di w ap woule yon bèl machin anba, ki machin li ye? Li pral di sa pa valè. Guy Wewe, n ap wè Orlando, ok? Ebyen ok mesye, Guy Wewe. M ta espere nou chita n pale ansanm ok. Non men Johnny w ap la ou nan Navy, si gen pwoblèm pou rele lame amerikèn ou menm. Non mwen m ta jis renmen modere nou ok pou chak nèg bay pwen de vi pa yo, chak nèg esplike afè pa yo, paske nou toulède valè nou toulède yo diferan, ou konprann, sa Guy Wewe kwè ladan diferan de sa Boss Ben kwè ladan. Non men m ap ba w verite, wè gon patnè, patnè ki ta Patrick la m pa t ap janm rele l nan telefòn. Paske m respekte Guy Wewe. Non m pa t ap janm rele misye. Wè wè m rele Guy Wewe. Paske mwen menm nan tèt mwen, m pa gen pwoblèm a nèg la monchè. E misye ki ki petèt gen pwoblèm avè m. Men Guy Wewe m ap vin Orlando, met bagay sou ou wi. Men kòman ou vle m pa gen pwoblèm avè w pandan se tan chak jou w ap tire boulè. Met bagay sou ou, m di w m ap vin Orlando, gon jan pou w vini wi, pou ke w vin kache la non. Bon, m ap di nou ki rèv mwen mwen menm. M ap di nou ki rèv mwen, ok. Rèv mwen se yon jou, tande wi, petèt youn nan pwomotè k ap gade nou kounye a ap vòlè rèv sa, yo mèt vòlè l. Rèv mwen se yon jou pou m ta fè yon gala pou tout animatè ayisyen yo, pou nou chita ansanm, bwè, manje, bay lanmen, ri, chanje ide. Paske travay n ap fè a enpòtan anpil. E nou pa ka, vi a twò kout pou n ap pase vi a ap batay ak len ak lòt. Li lè pou n chita, pou nou chanje ide ansanm, pou nou fè travay la pi byen toujou, pou lòt jèn k ap vin aprè, pou yo fè l pi byen toujou, mesye. Yeah. Pa gen pèsòn nan echanmay la ke m pè chita avè yo. Pa gen pèsòn ke m pa ka chita avè yo. Ou wè m pa gen pèsòn mwen pè kolabore avè yo. M renmen sa anpil, anpil. Ou wè mwen menm, sa m ap fè a, m vle di on nèg sa jodi a. Li pa mwa sa. Ou wè pral m sot nan bagay talè a la, o fò m inove. M p ap devwale plan m, ti nèg, ti nèg, ti nèg ap swiv tout bagay. Men èske w dakò avè m? Sa se yon konsèy dami. Fò di, fò di mèsi tou. Non, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m, ou wè Guy Wewe, mwen p ap enpwovize. Di tèt ou sa, tande, ou mèt di sa. Ou wè si, si, si mwen menm depi 6 an nan echema la, ou wè pa janm pase yon ane pou Guy Wewe pa, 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 pa nan je moun. Se pa enpwovize n ap enpwovize pandan se tan gen yon pakèt lòt nèg k ap kopye nou, gen yon pakèt lòt nèg nou enspire, gen yon pakèt lòt nèg ki te neglije radyo, yo wè Guy Wewe ap fè l, yo anvi fè l yon lòt jan. Nou p ap enpwovize brother. Kwè m si w vle nou p ap enpwovize. Se pa chans nou ki mete nou kote n ye a, se yon bagay ki byen kalkile, gen yon etid de mache ki fèt, paske nou se de pwofesyonèl, nou se de inivèsitè k ap aplike de prensip syantifik e inivèsitè nan sa n ap fè a. M ap di w yon bagay m te di Junior Rigolo sa gen petèt 3 zan. M te di le génie n'a qu'un siècle. Junior te di m l ap li menm l ap defye sa. Michael Jackson pa rive defye l. Mwen menm m ap di w sa jounen jodi a. E si w konsidere Boss Bens kon yon nèg k ap kraze w, okontrè di a monchè te m gade paske misye ap pale. Moun k ap kraze w yo, se moun k ap fè paske mwen menm m wè Montréal, mwen m gade m rete sou entènèt m ap gade m di gyèt. M wè moun menn, moun ki konn ap kouri dèyè w k ap ba w lanmen, se sa w ap fè y ap fè. Li New York, li tout kote. Se moun sa yo pou w pè, paske mwen menm si m pa t nan televizyon, tele, Yo tap kraze m deja. Mwen map baw konsèy, non w genyen an, kontinye. Epi menm jan m te di w sa, Bicha te di w sa, prije moun yo, pran sa w gen pou w pran an, paske gen yon lè, wap sezi pou w wè, menm jan gen de nèg ki lontan yo tap mennen, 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 yo pa, yo tonbe, si w pa inove w fè yon lòt bagay, monchè wap sezi pou w wè moun sa yo kap kanpe anfas ou. Bòs Ben, mwen baw yon ti nosyon. Tande byen sa map al di w la la kounya la. Ou wè sa wap fè la, ou gen yon reflèks ayisyen ki pa chita sou, ki pa chita sou gran choz. Poukisa nèg ki te gen kòb dwòg nan men yo an Ayiti tap mennen yo pa toujou ap mennen epi Boulos si li gen kòb, Brandt si li gen kòb? Map tande. Paske Boulos kreye yon estrikti, Brandt kreye yon estrikti, nèg ki gen dwòg la, li fon kòb la, li depanse l nenpòt kòman. Radio Caraïbes, depi m vin Pòtoprens an 2004, Radio Caraïbes number one radio sou band FM nan. Gon bagay, gon prensip li aplike. Afè sa w ap di a la, se pa kòmsi gon lè, se pa kesyon gen lè. Se adapte w e aplike prensip. Ok, m dakò. Se sa li ye, pa gen lè. Non, m dakò. Aplike prensip. Ebyen se sa, inovasyon an ladan tou. 20 konbyen tan, Al Larivière avèk Richie gen 20 konbyen tan ap fè bon mizik. Yo rete kote yo ye a. Se yon kesyon de prensip e aplikasyon. Nou enpwovize twòp kòm Ayisyen. Nou Ayisyen nou enpwovize. Nou toujou panse ke tan nou pral fini. Pa gen tan k pral fini, brother. Enben ok, ok, enben ok. Anderson Cooper la lontan menn. M ap gade Jean Pierre Pierre sou TF1 gen 30 an l ap prezante jounal. Valery Numa gen 25 an sou Vision 2000. Sa n ap di m la? Yo rete, yo gen prensip, yo aplike de prensip, yo rann tèt yo efikas, yo rann tèt yo enpòtan. That's it. Mwen m pa yon kesyon de tan m ap kouri dèyè. Lè m al nan kouri dèyè tan, w ap vòlè, w ap pran sa k pa pou ou paske w panse tan pral fini. W ap masisi tou, Mwen m ap aplike prensip syantifik lekòl sa yo te montre m pou m kontinye viv. Lavi a vire lanvè, nan bò pi bon nan lanvè a la m ap ye. Enben ok. Antouka kenbe la frè m e n ap wè Orlando. N ap wè Orlando. Pa okipe moun k ap vin sou bay bagay non men m ap la gon jan pou w ye Guy. Bon mesi mesi. Monchè Guy mèsi dèske w te reponn e fò m di w kenbe la menn epi fristrasyon o debi ou te pran gaz wi men m pa gen pwoblèm monchè m pa fò nou wè. Non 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 ban m di w mwen m esplike w sa ankò mwen m di w konsa ou ka toujou fè buzz ou m pa gen pwoblèm avè w M pa nan buzz monchè. Mwen pale de mwen men sof ke gon kote w ap monte pèp kont mwen mwen m pa dakò sa fè buzz ou di ke ou mèt fè tout vi w ap di ke w pa abiye buzz men m ta renmen w vin Ayiti wi brother. Non ou fè m vin twòp. M pa vle vini papa. Guy wewe. M ta renmen w vin Ayiti wi menn. M ta renmen, m ta renmen kwaze w yon kote pou m moutre w. Epa n ap kwaze Orlando, kote t gen peyi. M ta renmen, m ta renmen kwaze w yon kote pou m moutre w. Kot la. Gen moun ki eksplike w koze wi. E w vle w pa vle pale de yo. M konnen, m konnen. Guy Wewe men m ba w respè a, m ba w respè a. Men wè m ap ba w konsèy. Men wè, wè tout moun ap fin manje la, m pa jwenn manje non, hein. Si n t ap fè djòlè Boss Ben, nou t ap fè djòlè. E pa djòlè, Guy Wewe, m pa djòlè non mwen menm. Se biznis m ap fè wi bro. Ou konnen m vin la New Jersey il y a 2 mois. Gon patnè ki di Boss Ben se akoz de ou m achte yon kay. Gon lòt ki di akoz de ou m achte yon Range Rover tou. M enspire moun yo man. Ou pap di sa. M pa genyen men, w ap ban m yon bagay? Non men ou pa ka fè moun achte ou pa gen. Johnson Napoléon kap bay moun konsèy la, misye milyonè wi papa. Mwen t pou di w e kounye e sote w sote sou Johnson, kote w konn Johnson? Ah sote m sote sou li. Wi. Johnson se business partner m wi papa. Ah kounye a, li se sponsor, li ba sponsor, m konnen men lè map di w sa, Johnson se nèg ki konn ap filme ti show pou li lontan wi. Bagay map di w, Johnson gon kay la, 1 pwen konbyen milyon li ta achte? Atis. 1 pwen konbyen milyon li ta achte l? Atis pandan wap di sa. Bon m dòmi deyò nan lari map dòmi. Vagabon. Ebyen ok Ti Guy pa gen pwoblèm non e na wè Orlando. Hey Guy, Guy, lè w vin Orlando, si w aksepte, si w ok, m ta renmen nou chita, nou tou Non, non, ban m di, ban m di, Johnny, Johnny, ban m di Guy Wewe sa, Guy Wewe. Nou pa bezwen met konvèsasyon an sou live, Non, nou pa bezwen Johnny. rekòde li, paske m kwè, m kwè konvèsasyon sa, nou bezwen fè l. Paske mwen, mwen pa, mwen sispann wè Ayisyen ap batay ak Ayisyen. M pito wè jèn Ayisyen chita ak jèn Ayisyen. Johnny, nou pa nou pa batay. Li te li te fristre. Li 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 fristre, li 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 degaje l. Lè l wè m ankò l ap li fristre ankò. Bon, Guy Wewe m vin pi bo gason kounye a, ban m di w. E Guy Wewe, Johnny se yon nèg w ap bezwen. Misye se yon nèg ki fè 20 tan nan Navy. Lè w rive Orlando, nèg sa w sipoze gen nimewo l. Ou pa janm konnen sa k ka rive. Mwen e konsa m fè ba yo. Guy Wewe tou. E Johnny, si w wè Johnny rele w reponn li. Misye se yon bon nèg ki pozitif. E Guy Wewe, ou gon bèl lèt sou ou wi m ale, n ap ale. Ebyen ok, wè nimewo m ki bout nou tout papa, paske m renmen wè Ayiti ap fè pwogrè. Ebyen ok, Guy Wewe mèsi anpil e Johnny n ap pale frè m. N ap pale, ok papa. Ebyen ok, m al mwen pou m pa mouri a, wè li pa vle m mouri tou non. Ebyen ok Ti Guy m ap veye, m ap veye pou ou, anfòm, ay. Ay. E bon m ale, e blan fò m al, nou pa mwen jwèt blan. M poko manje depi maten non menm. Bon guys, se yon live rès konsa. Bon, m panse ke se ayisyen nou ye, ann desann non. Se ayisyen nou ye, fò nou antann nou. Lè m di antann nou, blan, fò n di moun yo alo, fò m tou ale. Fò nou antann nou. Mwen m pa gen anyen a nèg la non, men m ap ba w verite, moun ki konnen m, m ap toujou kritike sa k pa bon yo. Men, wè patnè ki ret a Patrick la, m pa t ap janm, misye se yon trèt li ye, m pa t ap janm al rele misye. E blan di moun yo alo non, e blan, ou menm, ou vann machin, gade chèn moun nan kou. One love. Eh, m oblije di one love. Still live. Tout kote m pase m toujou gen nèg so, nèg k ap tire moun wi. Blan di, on di w blan se, misye vann machin, blan di moun yo bay nimewo telefòn ou la pou moun yo. Se machin mwen vann nenpòt mak machin nan ou vle. Ou vle se Maserati a, BMW a, Ferrari a, Bentley a. Tout machin. Hummer a, the G-Wagon nan fè m konnen nimewo a se 347 605 92 53. Redi l ankò. 347 605 92 53. Sèl la. Mwen tout kote mwen Brooklyn, New York, New Jersey, Bronx, Mount Vernon, New Rochelle. Tout kote a. Avè di blan la, anglè kite w pale l blan. Anglè a kite w pale l. Ou konnen m pa tèlman fò nan anglè a. Antouka rele blan epi an nou rete pozitif. Donk se yon live konsa men tèlman m vini la m gen enpresyon manje a fini. Kote bagay la ye la blan? Mwen manje nan restoran an menm. Non monchè fò m pran yon bagay m manje m al salye moun yo la oh oh restoran blan depi maten m poko manje non. Guys rete pozitif epi m bezwen jan de egzanp sa yo pou m bay yo. M pa gen pwoblèm avèk Ti Guy donk men m ap toujou kritike bagay yo e ale Jezi vivan alright.